Ya, yon fo, m gon kesyon pou ou, men ki pa fè pati de fim nan, men kòmsi an amitye m jis vle poze w li. Ya. E, èske w sonje lè yo te manke arete w ansanm avèk Pipo a, lè sa n t ap sot nan bagay fi? Kòman w te santi w nan moman sa? Mezanmi, gade vi prive moun li rantre nan bagay. Mezanmi, mezanmi, wè ki pawòl ou vin fè m parèt an pale anba laj lan. Ban m gade, talè, ban, avan, ban m gade si m pa gen 3 ex mwen anba laj lan. Tann. Oh, ok, m rele w. M rele w, m rele endyèn nan. Nou fè m rele endyèn nan bonè. Mezanmi! E, manman m anba live lan, talè, talè, ban m big up manman m anba live lan. Manman m anba live, manman m anba live lan, so m ap big up manman m sou track lan. E, n ap pati. Ki bon non w, ki bò w sòti, ki jan w reprezante w nan, ki jan w resanti w nan domèn nan. N ap pati rapid pou n avanse. Ya. Mèt pale, cheri. Ok, bon non m se Rodeline Rodney. E se avèk bon non mwen moute nan live la tou. Epi mwen sòti Kafou. E m santi m anfòm nan mouvman paske se yon mouvman m renmen anpil. Ok. Men nòmalman Rodney, èske w te, èske tankou ou pa t gon fristrasyon, paske nòmalman, n ap fè moun yo konnen, Rodney pa viv pre, li trè lwen, men depi gon yon pati k ap fèt, mwen just di l m bezwen l, rapid vit nou fè l, swa m fè deplasman m al jwenn, swa m fè deplasman m al jwenn li nou fè l. Nòmalman, kijan w te santi vibe sa? Paske nan distans, kijan w te santi l pou w te frape konsa? Ah bon. Pou m byen di w, kòmsi mwen, m pa t kòmsi renmen, kòmsi ti kal mwen te parèt la. Paske pou mwen menm, pou mwen, nòmalman mwen te anvi kòmsi jwe nan feyton an, kòmsi m te anvi parèt nan plizyè epizòd. Paske m pa t anvi parèt on ti kal, paske distans kòmsi ou lwen m nan, m santi se bò kote m pou ta ye, nan menm zòn ansanm avè m, m ap parèt plizyè fwa. E ou te konn sa. E sa te manke. M te wè ke ou twò lwen, ou konprann? Ya, jan n ap gade an sa, eskize m, jan n ap gade an sa aktris lan ki nan do m lan, so, jan l di an, mwen te twò lwen se vre, e sa k fè sa l pa parèt twòp nan feyton an, men, m pwomèt nou n ap jwenn aktris lan nan yon bout, nan yon bout manman feyton, e m pa twò ap bay non an non, men so, m ap envite tout moun ki anba laj lan, al sou YouTube, Young Fou Corneille, so n ap jwenn de sa n ap pale an ki se feyton destinasyon, anpil bagay. So, ou mèt pale aktris lan, bèl aktris. Ya, se. Jiska prezan, ou poko di m ki feyton li ye, non? Non, sa n ap pale, n ap pale sou sa. M ap gentan di w ki feyton w ap patisipe a. So, ann pase. Ann kontinye. Nòmalman, nan feyton an, ki pati ou stil pi renmen nan feyton an? Nenpòt moun ki jwe l. Ki pati ou, e pa tankou epizòd non, ki pati ou pi renmen nenpòt moun ki jwe l lan? Ki pati ki rive sou ou ke w renmen? Ke w sonje? Ok, pati ki rive sou mwen anpil, se pati, ah, gade m, non ti dam nan echape m. Li t ap danse avèk kilòt la, ou konprann? Epi lè l ap danse, sa te vrèman rive sou mwen, e pa, bon, m pa vle yo pran l mal paske e fi m ye, men li rive sou mwen paske m konnen sa ap atire anpil moun, ap fè anpil moun kòmsi gade feyton an, anpil moun ap swiv nou paske, e pou byen di, pèp la renmen sa anpil, ou konn sa. Alèz, alèz. Ou konprann? Sa yo ap gen plis moun k ap gad feyton an. Ou konprann? Sa te fè m plezi. Na eskize m, se yon pati m ap chache nan ekran la toujou, men ou mèt pale. Ou konprann? Sa te fè m plezi anpil. Menm lè m pa t ap ka jwe wòl sa. Ok. Kounye a, kesyon m gen pou ou. Ok, la, men manman. Kesyon m gen pou ou. Kijan sa rive sou ou pou gen, w ap jwe nan yon pwojè e gen 2 madivin ladan l? Kijan sa rive sou ou? Bon, yonn fou, waw. Ok, pou yonn fou, m pa ka jije vi okenn moun. Ou konprann sa m vle di w la? E kòmsi ni wòl yo jwe a, ni si yo ta sa tout bon, bon, sa pa revyen a mwen menm. Gen vi, vle di la, sa, Kòmsi mwen jis jwe wòl pa m nan. Epi se mwen m pa renmen kòmsi di antre nan bagay vi moun, kòmsi ni wòl la, ni kòmsi si e ta vi yo vre, kòmsi sa e pou yo menm sa pa deranje m. Ok. Sa vle di sa pa pwoblèm. Men nòmalman nan feyton an gon pati, nan feyton an gon pati ke gon ti dam li jwe ansanm avèk yon fo peni. Eske wòl sa yo, eske wòl sa yo ou tap ka jwe yo nan, nan. Non, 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 sa m pa tap ka jwe l. Pa bliye, pa bliye, gentan kòmsi gon vi, ou konprann sa m vle di la, gen wòl ke m pa tap ka afiche. Ok, nou konprann. Nou konprann, men m pa tap kapab. Gen wòl, gen wòl ou pap ka jwe. Non, men mwen pa inyore yon moun ki jwe l. Nòmalman, sa vle di sa akoz ou gen yon vi ou pa tap ka fè l. Pa vre? Ya, m gentan gen yon fwaye deja, gen bagay m pa tap ka fè. Ban m poze yon kesyon. Nan sinema, di m 3 bagay nan sinema ou pa tap ka fè. Tankou ki wòl ou pa tap ka jwe l vre. Ok, ya. Tankou, m pa ka jwe wòl lesbyèn nan, nan sinema. Mwen pa ka jwe wòl, tankou, m ap fè bagay avèk yon nèg. Ok, pandan w pale de fè bagay, ou mèt la, m pral chache yon, m pral chache yon bagay nan achiv pou ou, yon bagay enpòtan, ou mèt pale. Ya. Avèk, mwen pa ka jwe yon wòl toutouni. Ou pa ka jwe toutouni. Ya, men m panse mari m ka ban m pèmisyon pou m jwe yon wòl mambo. Ok, mari w ka ba w, mari w ka jwe, bon, ok. Gen de san, gen de stil bo nan sinema. Wi. Ki bo ladan ou ka bo? N ap bo tout bon oswa s on bo kòmsi jan yo konn di an kout kamera? Bon, m pa konnen kòmsi, ou konnen se pa tout lè kout kamera a pase, gen de, kòmsi gen de wòl, bon, ou oblije bo tout bon. Ok. Sa vle di, mezanmi nou tande, Didine gon wòl pou l jwe, l ap bo. Nou tande? M panse tout moun mwen, tout moun k anba laj lan, tande byen, èske Didine pa di sa? Si nou tande fè mwen dife, fè mwen dife. Didine gen pou l jwe yon wòl l ap bo. Fè mwen dife. Fè mwen dife anba laj lan. Nou tande? Nan moun ki la yo, m bezwen, m ap pran, m ap pran 3 kesyon nou ka poze Didine. Nou ka poze bèl aktris lan. Ok. Moun ki fèk monte yo, gon bèl aktris la, n ap fè yon pale aktris lan. Se yon manman, yon manman aktris. E, so, nou ka poze l 3 kesyon. M ap tann kesyon nou vle poze aktris lan. Mande l, talè, talè, mande l èske li ka jwe wòl kote y ap ba l yon bèl ti bèf. Ah, li gentan wè non, paske m te gentan di m pa ka jwe wòl sa yo. Li pa ka jwe wòl sa yo, mezanmi, li pa ka jwe wòl sa yo. Yon moun ki poze m yon bèl kesyon ki di si m fin bo avèk yon nèg nan feyton an, epi mwen menm jan l bo m nan, èske m ap plumen ansanm avè l? Ok, èske w ap plumen avè l? Sa se yon bèl kesyon. DJ Z pete chawa a talè. Avan sa, DJ Z pete chawa a, m ap fè n konnen 15 jiyè, DJ Z gon live. Talè, gon live DJ Z ap fè 15 jiyè. So, m ap tann tout moun anba laj lan. Reponn kesyon an, se yon bèl grenn kesyon DJ Z pete chawa fè. Se yon bout DJ. So, m ap tande nou. Non, malerezman, m p ap plumen. Li p ap plimen, li p ap plimen. Èske w ka, yon lòt kesyon ankò. Èske w ka. Di mwen bouch. Hein? Pou m ba yo bèf nan. Èske w ka jwe wòl, èske w ka jwe wòl manbo? Wi, m ka jwe wòl sa. M ap mande nou fè yon poze. Gade ekran an, gade ekran an. N ap gade demwazèl lan. Li sove sou mari l. L ap fè bagay yo an kachèt. Li sove sou mari l. N ap swiv. Men demwazèl lan, n ap swiv demwazèl lan. N ap swiv, li monte sou, li monte sou moun nan. Li monte sou moun nan. Men la demwazèl la sou moun nan. Kounye a kesyon m gen pou ou, kesyon m gen pou ou, se n ap gad nan ekran an, èske mennaj, lè w fin jwe konsa, èske mennaj ou pa ba w pwoblèm? Si w gen relasyon, m pa konnen. Bon, non, mari m, bon, ou konnen m marye. Li pa ban m pwoblèm. On dam marye. Mezanmi, mezanmi, n ap kite, n ap kite kat kesyon, ann pale pawòl serye. La nòmalman, wè jèn fi sa nou wè la, bout aktris sa k devan nou la. So, nou gen relasyon nou konsa, pa gen kesyon, menm si n ta wè m konsa ansanm avè l, pa gen okenn, pa gen okenn etansyon, pa gen anyen k ap janm pase. Mari l toujou. Ya, m panse ke se sèl ou menm gèlè ke mari m t ap kite m jwe wòl sa. Alèz, paske mari l, mari l sa son chapo ba, se konsa. Bon, ou konn sa m ta renmen? Di Pipo, di Pipo m vle l nan laj lan. Ya, ba live la, li la, l ap. Non, li la, m konnen l nan laj lan. Di l nan laj lan, n ap tou rele l nan laj lan. Pou nou tou lè de parèt la. Li mawon, li kache. Li nan salon, li pa bò kote m nan. Li kache. Ok, brèf, n ap kontinye. Poze Yon Fou 3 kesyon. Ya, Yon Fou, m gon kesyon pou ou, men ki pa fè pati de fim nan, men kòm si an amitye m jis vle poze w li. Ya. E, èske w sonje lè yo te manke arete w ansanm avèk Pipo a, lè sa n t ap sot nan bagay fi? Kòman w te santi w nan moman sa? Mezanmi, gade vi prive moun li rantre nan bagay. Mezanmi, mezanmi, wè ki pawòl ou vin fè m parèt an pale anba laj lan. Ban m gade, talè, ban, avan, ban m gade si m pa gen 3 ex mwen anba laj lan. Tann. Ban m gade. Paske lè sa nou t ap sot nan bagay fi, nan bagay fanm nou t ap sòti. E, Pipo espre w fè, gad gwosè bagay ou pral fè m pale nan laj lan. Mezanmi, tout moun, èske n, on moun ki ta vle konnen istwa sa ke yo, ke yo manke arete nou paske n ap sot nan bagay fi, fè m wè dife. Ou poze yon gwo kesyon, e kesyon sa, kòm, konbyen dife m wè? De, 3 kesyon m bezwen. Gen anpil dife, anpil. Ok, yo met dife, yo met dife. Mwen oblije pale. Wè ki bò ou vin mete vi prive m nan kay lan, mesye. Bon, paske lè sa m te fè zen ansanm avèk Pouchon, epi se te nou de a ki t ansanm. Ou konprann? Kyèt, Pipo, espre w fè tande. Ou vin mare ba yo. Ban m gade, èske m ka pale, Jezi? Gade moun ki ap gade zen sa, mesye. Zen an près, wi. Al non. Mezanmi, ban m di nou byen, polis manke arete mwen menm ansanm avèk Pipo. Se yon bagay ki te vrèman anraje, se yon bagay ki rèd. E Pipo, se yon frè w ye pou mwen, nèg Kafou, toutan. Nou sòti, nou sòti Kafou menm blòk, n ap still toujou close. Sa e baz mwen. Mezanmi, espre w fè, e Pipo, ou vin fè yo poze kesyon sa, vin mare pye m la. Vin mare pye m. Nòmalman, twòp dife, m oblije pale. Nòmalman, yo manke are, yo, polis manke arete nou. Sa k fè polis manke arete nou? M ap poze, m ap reponn kesyon an. Se te peryòd kanaval, gen 2 fi. Mezanmi, kisa k vin pase? Nou di n pral vibe, n al nan kanaval, paske se te yon videyo kanaval ki t ap choute. N al nan sant espòtif Kafou an, n al enjoy, n al met may, so bèl vibe. Nou sot vibe, nou, li, e, de medam yo pike lakay mwen. Sòti n ale, n al depoze medam yo. Nan depoze medam yo, papa ti dam lan sòti, li fè l konnen, li pa t konnen si l te sòti. Li fè n konnen ke ti dam se minè li ye, nou pa t konn sa paske ti dam lan byen anfòm. Ke l poko menm gen 18 an, li bloke ma, li bloke machin nan, so machin nan p ap monte, machin nan p ap desann, li rele, li ap fè apèl, polis k ap rele pou yo ka bloke nou paske nan moman sa a, zokiki t alamòd. Epi mwen gen bout Pipo, so, anpil respè Pipo ki sove lavi nou, ki sove. Anpil respè ki bon sou volan l, yo met yon gwo wòch devan pou machin nan pa pase epi sa k vin pase baz. Pipo di yo, ranje kò nou pral lase paske nou p ap pran kòd la non. Epi nou lase. Ti dam nan nou kite l dèyè, nou al ansanm avèk yon lòt paske yo pa t ret menm kote. Epi baton e konsa sa te ye, e sa te vrèman, sa te vrèman fristran, kòm ou mande kijan m te santi m, sa te vrèman fristran. Men se te yon bèl eksperyans paske nan lavi sa fò w konn eksperyans, fò w konn kijan pou sòti nan eksperyans. E kòd lan nou pa pran l se paske Pipo bon sou men l. Yo, Pipo, mwen w pa vle parèt nan live la, m di w sa se yon frè n ye, n t ap pran kòd lan ansanm. So, pil respè baz, one love baz. Lòt kesyon an, ou satisfè? Mwen dezyèm kesyon Yonn Fou. Èske 2 medam ki jwe wòl madivin yo, èske yo vrèman lesbyèn an reyalite? Nòmalman, yè te gen youn ki te nan laj lan. E nan fen an, nan krèy lan, avan live ou di Woodboy lan, fò m gad lè a. Medam mwen yo ap la, tande banm di n. Kisa yon fim ye? Se fò w wè sa, sa w ap gade an, fò w kwè se yon reyalite. Frè m nou pap pran prizon. Jamè, Lil Pipo, nou pap pran prizon. Jamè. E nòmalman, se sa w ap gade an pou fè moun k ap gade l la just panse se yon reyalite. E se rezon sa ki fè medam yo jwe l konsa. Men Elisa fò w konnen li pap li pap reponn kesyon sa, sa et pèsonèl, men mwen konnen nan bon reyalite an, nou pa fè anyen, medam yo pa madivin, jous me ankò, cheri pa m lan, jous me pa madivin, se just yon wòl li ye, paske yo konnen m renmen, m renmen, m renmen, m renmen sa, so li pase nan feyton an. Pou moun ki la map mande nou, al gade feyton an sou YouTube, Yon fou kònèy, 2 madivin yo, yap enjoy may yo, dja ou konnen. Ou satisfè de, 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 Talè, gon moun ki poze m kesyon, nan ki zòn ou sòti kònèy, kafou kònèy? M sot Paloma cheri, Paloma. Pou m reponn twòp, pou m reponn plis bagay, mwen te, m te lekòl Centre d'études Lumière. E pou fini kesyon m nan yon fou dènye kesyon a vrè di. E 3 kesyon moun bay bay tiye tèt ou poze m wi. Ou mare pye m wi. Ou mare pye m. Mwen rete Quillota, ou rete byen lwen ansanm avè m. But se vre ke ou kòm akoz de ou menm ki nou sòti menm kote Kafou, m patisipe nan feyton, m pa twò konnen medam yo. Men èske pa gen youn nan medam yo ditou oubyen Liza, paske te gon rimè ki te kouri sou Facebook la ke w t ansanm avè l, èske li pat mennaj ou, èske nou pa fè bagay? Aah Jezi! Gade ki kesyon ap poze. Elisa! Ou poko fin fè manje sa toujou, ou pa anba laj nan? E, non, men, si n ap gade nan do m lan, sa Elisa k ap brase ren l, moun ki pa, si moun nan pa gad feyton an, sa Elisa k ap brase ren l, fanm ki gen anpil kran, sa Elisa men ni. Ok, wi, li gen, e m felisite l pou sa, wi, paske li fòt anpil. Men manman an, jan l te ye a, li te pase yè, l di l nan mouvman an depi an 2013, so s on mouvman l renmen anpil. Pou m reponn ansanm a kesyon w lan, pou m reponn a kesyon w lan, m s on moun, wè, wè. Kesyon m nan, sa k fè m poze l, e paske te gen rimè a sou Facebook. Ok? Se pa anyen prive avè m. Ok, rimè a te sou Facebook, rimè a kijan l te di ke Elisa ansent, Elisa ansent pou mwen, ke m pa vle okipe pitit la. Èske m pa gen ex mwen nan anba laj lan? Ke Elisa ansent pou mwen, m pa vle okipe pitit lan. Brèf. E nòmalman ou konnen kijan bagay yo ye. Mwen menm a Elisa nou pa gen okenn lyen santimantal paske mwen menm, tout aktè aktris yo m pase yo lòd mwen pa vle yo nan renmen ak lòt. Paske depi nan gwoup gen renmen zanmitay ladann, l ap kraze pi devan. Swa gon jalouzi, o entèl bon ansanm a lòt lan, e sa bagay. Ok, nòmalman e Rodney, se te yon plezi dèske w pase nan kay lan. N ap gen w nan fen fim lan, tande. Bon, pa gen pwoblèm, wa tounen rele m ankò depi m anlè. Ya, pa gen cho. Di Pipo, di Pipo mete l prè, m ap rele l, nèg mwen manke pran kòd ansanm avè l la, m ap rele l. Paske li lage gwo. Anpil, m renmen feyton an anpil, m renmen nou tout anpil. Mwen menm tou baz, m renmen w anpil, n ap still toujou ka close, kafou pou kafou toutan, e n ap fè anpil bagay nan game lan. E m di nou sa, gon lòt pwojè k ap vini, epi Didine pwomèt nan pwojè a l gen pou l pran lang ansanm a Young Fou. Nou tande? Didine pwomèt li gen pou l pran lang. Mezanmi, Bondye fè e la nou tande l. M wè w wi, m wè w. Se zanmi Kònèy li pa oblije fanm li. Wi e zanmi m li ye cheri. Ok, m ap pase pou lòt moun, n ale, n ale. Pòte w byen cheri. One love cheri. E.